Nèg yo pa ka konprann sa k fè m pa ka respekte yo. Lè moun ap rele m agwonòm m reponn nan. Lè n ap bwè de twa ti kokoye nou achte pa chans, n ap fè djòlè, n ap fè frekan avè m. Nou pa wè? Oh, ekskize m wi moun yo. Ou konnen, gen polemik nan tout bagay. Nan zafè agwonomi an tou, gen polemik ladan l. Jan m toujou di moun yo, mwen menm mwen se ayizan, mwen se yon antreprenè, m pa agwonòm. Se eksperyans m fè nan tè an, se envesti m envesti nan tè an paske mwen kwè ke tè an pa vòlè kouraj moun. E kòm agwonòm ki te kòmanse polemik lan, lè l te fè polemik lan, jan l te pale a, li te voye pwen, m deside remèt li, reponn li mwen menm. M pa t kòmante, m pa t di anyen paske mwen menm se videyo sa avèk prèv m ba li pou m moutre nèg yo ke sou bitasyon pa m mwen menm, sou bitasyon Ayizan, nou pa fè rimè. Ok? Konbe pye kokoye n gentan wè la? Nou tande kokoye ap lage atè mwen? Se konsa bagay yo ye pa bò isit. Nou renmen tè an, tè an renmen nou. Nou envesti nan tè an, tè an fè kè nou kontan. La nou nan yon jaden mayi ke nou plante pou bèt nou yo, pou nou ka ba yo manje. Anpil moun ki envesti, si gen moun ki ap envesti nan zafè elvaj ansanm avèk agrikilti an, nou konnen ke nan peyi pa nou, pa gen moun ki sibvansyone nou. Sa vle di si w ap envesti, fò w envesti avèk anpil sans. Si w ap fè elvaj, fò w ka bay bèt ou yo manje, san sa, ou p ap wè okenn pwofi nan sa ke w ap fè. La a nou kanpe sou 1 ekta mayi. E pandan nou kanpe la, solèy lan cho, nou nan yon ti lonbraj, epi n ap bwè kèk kokoye. Ok. Si y ap plede pete genlè yo poko bon. E to ap di agwonòm nan pou l pran, poko lage non. Pou agwonòm nan, mwen menm kote nèg yo ap jwenn mwen yo kase tèt mwen. Se sa n fè. Se sa. De. Kokoye fèk ap sot tonbe la. Vwala. Ou t ap lage kò w atè si koulèv la sot tonbe sou do w? Yo konn jwenn koulèv lakay la? Ou pa dòmi pou sa? M pa dòmi menm. Chak fwa m dòmi, fò m se koulèv la m wè k ap pase anba. Ay, sa bèl. Lajounen yo pa wè non. Se ou k panse yo wè lajounen, yo pa wè. Gen anpil moun ki pa konnen sa, yo pa wè lajounen. Ou mèt parèt devan l la, li ka tande bri w ap vini, li sote, li kouri. Ou ka swiv koulèv lè l ap swiv li pou wè si li wè lajounen. Ou, pa egzanp, li kouche la, w ap vini, ou wè li fè konsa. Ou se pa fè la, li fè konsa, l ap fè wout kwochi, l ap. Men leswa li wè klè. Li wè byen klè. Li konn kote li prale. Bèt noktin li ye. Ok. Lajounen li pa wè. Ok. Se sa k fè dèfwa ou wè kote li ka vin ateri anndan kay moun nan. Men nèg ki konn moute pye bwa. On pakèt bann ti felikè panse y ap vin fè polemik avè w. Kote n konn sa lavi bitasyon an ye, mesye? Sa n konnen nan lavi bitasyon, en? Nou konn plante, n konn tè? Hein? Bon, kounya la, pou m ka fè tèt nou gwo, depi m ap kòmanse fè videyo m yo, m ap di, bonswa, m se agwonòm Ayizan. M se agwonòm Ayizan, tande. M al ranmase kokoye, tande, m al lakay mwen. Bye bye.